Mezanmi, mwen menm. Pa gen anyen k ap fè m pran vaksen sa mwen menm. M p ap pran vaksen sa mwen menm. Oh oh, hey, hey, pa gen anyen k ap fè. Oh. Mezanmi. He, non, ban m rele bishop la. Ban m rele bishop la. Pou m mande l èske l ap pran vaksen an. M mande l èske l ap pran. Oh, mezanmi. Tout. Oh, alo, Bishop, kòman w ye la? Ah, ou konnen, ou konnen, ou konnen nou la. Ha, n anba maladi a. Wi, ou konnen, e nan lopital m ap travay, ou konnen. Ah, m wè moun yo, ah, afè vaksen sa mwen menm, e pou sa m rele w, m mande w, èske w ap pran vaksen sa? W ap pran l? Ah, mwen menm, oh, mwen menm, Bishop, m pa kache di w, pa gen anyen k ap fè m pran vaksen sa mwen menm. Oh, oh, m p ap pran vaksen sa. Daprè sa m aprann, genlè vaksen sa se pou Ayisyen menm yo fè vaksen an. Kòman pou Ayisyen an? Wi, oh, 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 e pou Ayisyen menm. E pou nwa yo fè, enben, depi m di w nwa, oh, e Ayisyen, ou pa konnen Desalin e papa tout moun ki nwa? Mwen menm pa gen anyen k ap fè m pran vaksen sa. Gen yon dam nan travay la pran vaksen an, fini l fin pran l, aprè kèlke segonn, li endispoze wi. Chak moun ki pran vaksen an, yon bagay li pase yo wi. Mwen menm se pou sa m pito tounen nan peyi m mwen menm. M p ap pran vaksen sa. M pral pran bon fèy, m pral manje bon lann panye mwen menm m p ap pran l. E fini tou, Bishop, e sèvitè Bondye n ye. Non, ou pa ka pran vaksen pou ti maladi. Oh, oh, yon ti maladi kon. Se vre l ap touye moun. Hein? Ou konseye tout fidèl yo pou pran l? Bon, e si yo pran l kounye a yon bagay rive yo? Sa w ap di? Kisa w ap di? Nou dwe obeyi otorite etabli. Ah! Bishop, ok, kòm legliz la se pou ou li ye, se ou pou deside. Mwen menm, antanke evanjelis, mwen menm, nan travay mwen, yo mande pou yo pran l, mwen menm premye moun ki leve men m, m pete koke m di non m p ap pran l. M p ap pran l. Se leta k mande. Ah, men ou leta, leta. Ah, ah, pastè, mwen menm m di w m p ap pran l, m p ap pran l. E tout fanmi ki andan. E pa sa, pastè, bon. E tout lòt moun yo ki gentan mouri an. An. Yo pa vle plis moun mouri, e sa fè y ap bay vaksen an? Men paske, èske vaksen sa ou wè l bon pou nou, etanke nou, nou menm moun nwa, yo di se pou nou menm yo fè l, pou yo kapab elimine nou wi. Bondye p ap kite sa fèt. Senpleman pastè, m ap pran vaksen an sou kont ou wi. Wi, m konnen Bondye nou an pwisan, pa gen anyen. Wi, m konnen l se alfa e lomega, le kòmansman e lafen. M mèt pran li. Enben ok, ok Bishop, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M te gentan toumante la wi, pa gen pwoblèm. Kòm ou di m, ya, enben ok, m ap pran l, m ap pran l. M pral di tout lòt moun yo pou yo pran vaksen an. Ok? Ok, pa gen pwoblèm. Ok, n a wè demen si Dye ve. Enben ok, ok Bishop la, ok, pa gen pwoblèm. Ok, babay. Oh, m pa t ap pran l non mwen menm. Kòm Bishop la di m pran l, m ap pran l. Pa gen anyen pou ta fè m pran l. Men, nenpòt sa k rive tou, e sou kont Bishop la tou..